Rete. Mwen renmen w anpil, cheri. E vre? Mwen renmen w anpil. E ou pa renmen m? Non. Gadon kaka! Sa w fè m la, hein? Sa w fè m la? Ki tèt boule sa, boule sa w mete kont mwen la? E pa mwen non ki koz, se li k vin la wi. M pa, se pa mwen ki mete l la non. Sa w fè m sa? Sa m fè? Pou jan m ap redi di pou m pran swen w, pa ta fè m sa. M bezwen nèg ou ta pran nèg la, tèt solèy boule sa w ta pran mete kont mwen la. Men e pa mwen k moute l la papa. Se sa m di w konsa k pase? Fè tou menm m pa oblije kanzo kounya. M pa ka kite lakou a konsa ankò. Sa ki pou mwen. Ba yo. Se fò nou fè vit. Sa ki pou mwen. La madam, fon ti tann mwen, nou pale anpil, yon bagay mwen di, sitou. E ou pa la, ou pa la? Oh, sa k pase la? Kijan sa k pase a menn? Hein, kijan sa k pase a? Vwazen, kilè m te vwazen w? Mwen fèmen yon kay a kredi, m di w ap ban m kòb la lè w gen, ou pa janm ban m kòb. M fout ou deyò ban m kay mwen. Ban m di w. Yo, m pa nan bon, m di w, mwen fèmen kay mwen, m gentan fout ou fèmen kay mwen. Ban m di w, ban m di w, ou te di m konsa, m ka jere tèt mwen jan, ba. Men w pa janm ban m yon goud. M ap jere w. Non, m pa nan w ap jere m, mwen fèmen kay mwen. Fout ou deyò ban m kay mwen frè m. M pa nan kaka avè w. Ou vle mete m deyò? M pa mete w deyò non, fout ou deyò ban m kay ou. Kay mwen paske m gentan fèmen kay mwen frè m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fout ou deyò ban m kay mwen frè m. M pa bezwen konn si w te gon bagay serye, fout ou deyò ban m kay mwen. Aba yon jèn gason fè pil bab, kale frechè w pa menm gon goud nan mouda w. Hein? Gade w panse bagay yo piyay yo ye. Pou yon fanm w ap fè tout bagay sa? Sa w te panse? Sa w te panse? Sa kijan l te ye? Fout ou deyò! Men ou pa ta fè l konsa? Pa okipe w cheri. Pa okipe w. Pa okipe w. Bòt la kòmanse ale wi. Baz, pa vin pale m de bòt la la men m ap rele fanm nan pou ou la. M ap pale w de tenis nan pye m, m ap pale m de fanm. Wè, m rele fanm nan pou ou la, degaje w patnè m. Ki fanm? Met pawòl sou li. Ki fanm? Kèt, machann nan? M te di w, èske m te di w rele fanm nan? Sa misye ap fout di m la menn? Ou pa konn kisa n ap jere? Donk sa m pral di? Menn, dezole, se bon. Dezole. Sa misye ap di la menn? Yo, Dezole. N ap rele l ankò menn. Bay avèk dezole. Dezole. Monchè m pa nan pale a fanm papa. Sa mi, yo. Yo, met pawòl sou ou, met jènjan sou ou, patnè m. Kisa m pral di? Sa misye ap vin di la? Kisa w vle m di? Ou pa konn kisa yo di fanm? Non. M pap di anyen. Bon kote tifi sa menm al chita nan bwa, nan bwa sa menm ki fè w pa ka jwenn li? Kounya tifi a li wè lap fè lavant nan bagay akasan, Kisa, ki lè li la? Pou al rele l, ki lè li ye? E midi li ye. Kòmsi al ta midi ou pa. Fò w gen prensip menn, e pa konsa w annik debake w rele moun nan kòmsi manman w oubyen fanm ou non. Yo, wè, telefòn ap sone patnè m, pa la. Pa manyen men, ki fanm? Ki fanm, ki fanm? Alo? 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 Wi, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen pa pli mal non. E sa w ap fè la? Mwen chita dèyè do kay matant mwen an. Hein, ki bò? Dèyè do lakay matant mwen an. Ah, dèyè do, bò remiz lan? Wi, e la m ye wi. Ah. Bon, ou prè pou wè m oubyen? Wi, m kapab wè w wi, ki kote w ye tou? Kote w ye a cheri? Ok, m ap ret tann ou. M ap ret tann ou. Enben ok. Babay. Dakò. Kòman ou fèmen bagay sa? Fout banm tèt papa w mèd. Tout sa w pa ka fè. Bon, bagay sa m ta fè. M gentan ap swe wi. Bon, men. Atis, wè. Bèl. Sa t gen la menm limena? Bon sa w fè m la yèswa la? M gen randevou avè w, ou fin fè m pran pil bagay sa yo, m fin bwè tout kantite bagay sa, m pase tout pwa sa la, epi w pa menm vini, ou pa met pye w menm? Kounye a w lage m nan bwa se may moulen? Sa w vle di m la? Ah, m pa konprann anyen nan sa w ap di a la. Ou ban m randevou, ou te sipoze vini. Lè w konnen m pa janm renmen pran poto nan men fanm mwen menm. Mwen, m p ap tande anyen nan sa w ap di a la. Bon, ou wè, ant mwen menm avè w, tout bagay fini. Ou pa menm bezwen rele m ankò. Tout bagay fini. Nou fini. M pa annafè avè w menm ankò. M pa annafè avè w ankò. Nève moun. Kwat, sa k pase menm? Vò move menn. M pa bon menm jodi an la pitit mwen. Di m, sa k pase menm? Yon ti padous rele Sandrine nòmalman m gen yon ti nèg bò lakay li pran l nan men m. Oh, enben ou pa konn kote pou ale? Kibò? Non mwen, m pral lanse pou li menm, m pral lanse pou li, m pral priye pou li. Monchè, se an li bon vre men yo bay rezilta twò lan. M gon papa la, yow, tèt chaje. Kisa? Papa? M gon papa la serye, tèt chaje menn. Woy, di m, di m pi non. Ou wè papa sa? M te gen yon pwoblèm, yon moun k ap ban m pwoblèm la menm. Aktyèlman la, l ap travay nan jaden m Latibonit. Enben, di m non. Se sou kòmand li pran moun. Men kòm se pitit kay la m ye, pa gen pwoblèm depi w gen kòb, depi jodi a la m ka mennen. M gen kòb cheri, n ale cheri, n ale. M gen kòb. Enben, pa gen pwoblèm. Ann ale, ale. Ale. M pral manje men menm. Bonswa. Bonswa. Ouf, jodi a w ap fann moun wi. Wi. Gade ti cheve l, bagay. Wi, m bèl. Mezanmi. Kote w prale w bèl konsa? Oh, ou ta vin kote m. Oh, mwen k fè w bèl konsa? Wi. Enben m se yon gwo moun? M gon bagay m di w wi. E vre? M ap koute w. But, mwen wè w pa ka jwenn pawòl la. Antouka, m konnen sa w ta pral di m deja. Oh! Jezi kisa m ta pral di w? Wi, m konn sa w ta pral di m deja, ou renmen m. Mwen menm tou, m renmen w tou. E vre? Wi, m renmen w anpil. Fuck! Serye? Wi, depi menm jou m wè w la, m renmen w. Èske ou serye kòmsi? M serye, pa sèten. Kòmsi renmen, jan renmen jan m konnen an? Wi. Kòmsi fè ti bagay tou sa? Wi, tou. Serye? Wi. Pwouve m sa. Nèg la vin non prale jwe. Oh, ou poko rive toujou? Ou rive? Mesye. M pa jwenn kòb la non. Ah, m pa ka gen pwoblèm pou sa, cheri. Ou konnen kòb la te nan bis lan epi m pa jwenn li. Lajan e nou k fè lajan, cheri. Pa gen pwoblèm pou sa. Bèl dam. Ou pran m jis kote w pran m nan epi pou vin depoze m jis la epi m pa ka peye w. Bon, e ou m fè m desann la. M pa janm te konn la non, dat m nan lari a. Oh, ou kwè di men moun bò isi yo ye? Wi, moun bò isi a, m konn la te gen tout kay sa yo. Ou wè m mande w si w ap mennen m nan yon ravin. Cheri, nou pa gen pwoblèm lajan. Epi pi ba la mwen te wi. Men just moutre m kay la epi n ap wè. Pi ba la mwen. Kibò, kibò cheri? Men ni, ou wè pye mango an la? Just desann epi vire bò kay la? Wi. Ok, ti kay tòl la e? Ok. Men kòm pa gen pwoblèm cheri, sèlman, ou konnen, si m ka ret an kontak, sa ban m nimewo a, sa w panse? M pa gen telefòn non. M fèk vin rete nan zòn nan. Pa ba pa m nan, wa rele m. Ban mwen l rete l pou mwen men m pa gen okenn bagay pou m ta pran la non. Ban mwen li m ap kenbe li. Ou si w ap kenbe? Wi, ou mèt ban mwen. Ba w konfyans wi. Wi. Kòm m konn kay ou, m ap pase wè w. Ebyen ok. 36 36 24 24 92 09. Ok, 36 24 92 09. Ah, w ap sonje l? Wi, m ap sonje l. Ah, ou te lekòl wi. Ebyen ok. M kontan. Dakò. Ok cheri, n ap pale. Mèsi. Cheto rele m. Pa bezwen di mèsi. M ap rele w. Ok. Dakò. M ap tann apèl la. Ebyen ok. Akcho. Pran non, pran non, pran non. Jòl. Ah, m pa ka viv. Jan m ta di w. Mesye. E sa gen la? Zòrèt gen. Ban m bon kou, ban m bon kou. Ou pa wè? Wi, ou pa ka rete yon dragon, wi. Kòman w ta vle pou l rete? E pa ou l pa dragon. Ah. Se, sa gen la menm menn? Gwosè, gad gwosè, gad gwosè pikto w. Laponyèt cheri. Mwen m al nan spò, m pa ka gwo nèg, mwen wè nan. Rezilta la. Ou wè vant mwen k ap gwo? Ah ou menm, ou ret la nan ti pa nou, bay, manje farin. Monchè sa mwen manje vouzan. Kès w ap rele? Kès w ap rele la? Gade yon ka. M pa ka jwenn dirijan yo rele Alex la. Men ka. Oh! Ah. M pa janm ka jwenn li. Tout sa m fè, man. Baz. Se genlè gon bagay l ap regle. M pa konnen. Fout kite m ale non, men. Antouka, m kòmanse dechaje vouzan pou ale. Gade, avan yè papa, m gon patnè m menn nan stasyon moto yo menn, ki di m li wè Alex a yon moun. Men m panse e kliyan, tande, m panse e kliyan. Poutan misye se moun k ap manje lajan moto a nan men l konsa. L ap pote, moun nan p ap peye epi l ap ba l kòb ankò. Ah men, ou poko pa janm wè l? Non, mwen m pa wè l pase imajine w, gad Alex pou wè, wè, li kòmanse chòv. Pa enkyete w. Fò nèg la fè vi l. Pa enkyete w. M ba nèg la yon espas men, manje ap manje lajan. Baz. Kounye a nou pa ka fè anyen menm non menn. Ti kòb la misye te konn ba nou menn li pa ba nou l ankò. E vre bon, e sa w di a e sa vre. Gade, pa enkyete w, m gen yon plan. Ou gen yon plan? M gen yon plan cheri. Ou toujou gen yon plan ou menm. N ap jere misye. Tounen enjenyè. Ah, ann ale bon m di w. M gen yon plan pou misye, ann ale. M di w n ap jere misye. Talè ou gen yon plan tout bon? M te byen bezwen. Retire, retire pitit. Mèsi madanm. Sa k ap fèt? Mwa, mwa, mwa. Fò m di w, m te byen bezwen w la, m byen kontan m jwenn ou. Madanm non chouchou. Tann dat m pa wè w, kijan w ye non? Di m kijan w ye anvan. M anfòm, nan kisa w te ak Wachnaïna? Fran wi. Paske sa m pral di w la pral fè w byen e w ap renmen l. Ou te pran kòb nan men l? Ou mèt pale avè m. Ou mèt pale avè m. nan bouch ou? Kiyès ki di w ke m te pran kòb nan men bagay bay Kwachnaïna? Bon m di w sa vle di Kwachnaïna nan baz mwen pou m pa t ap konnen. Hein? Di m non. Ou te pran on kòb nan men l? Jan w pale a m gentan santi w pran on kòb nan men l. On sèl fwa wi, m te bloke menn, ban m di w m ta pral regle on bagay, paske ou konnen dèfwa vi a lari a pa gen anyen, ou konprann. M fè misye jere m menn. Oh ok, m konprann ou. Epi, ou pa konnen depi w pran kòb nan men l, li gentan di moun se fanm oubyen nèg li w ye. Chyet mesye m pral fimen misye menn. Ban m di w, ou pa nan fimen l. Paske lè w wè l rete l pale tout bagay, sitou li renmen w. Ann ale, ann ale, li renmen w. Li renmen mwen. Li renmen w e li p ap genyen batay la, se mwen menm ki renmen w. Bon m di w, ou pa bezwen etone kòm ou te gentan pran kòb nan men l, se mwen k pral okipe w cheri. Tout sa w bezwen w ap mande m li. Ou kwè m ta gen chans sa yo vre Sandrine pou se ou k ka renmen m? M di w tout sa w bezwen w ap mande m li. Ou pa kwè? Ou pakèt bagay m ta mande w. Men yo pa rete sou byen materyèl sèlman non. Genlè lè m avè w a de lòt ti bagay pou m ta kòmanse vle moutre w kisa m vle di w yo. Bon pou m di w, mwen renmen w renmen m. Jan w pale a m pa nan pil pawòl anpil. Ou deja pou mwen e mwen k pral okipe w. Cheri w gentan fè kè m kontan la wi. Se yon jeyan an papye m ye devan w la wi. Oh shit, bon bizou. Hey, si l wè m, hey, sitou pran kòb nan men l. Ou kwè n ka fè tout sa bò lari a la? M gentan santi m ta tou. Bon, apa w ap swe. Franchman, Ann ale cheri. Ou monte tout chalè sou kò m nèt. M te santi w renmen m. M vin sou ou, e mwen menm depi m bezwen yon nèg, m pa ka pa pran l. M te tande Kwachnaïna di w ansanm avè l cheri. Pa gen bagay sa. Ou gen kran pase m wi manmi. Enben, kijan m fè pa gen kran pase w la? Wè jodi a, m vle rekonpanse w pou sa. M mèt ann al rekonpanse w? Ann ale cheri. Nou pral bwè, nou pral fimen. E fini, nou pral fè l konsa. Epi n ap fè tout bagay. Mwa. Ann ale manman cheri. Nati a baw kòb lan pou separe bay nèg yo menn ou manje kòb lan menn ki kaka wap fè la menn. Yo ou konn se nati ap manje w frè. Ou konn se nati a e djab li ye. Ou paka twò visye konsa menn yo baw kòb pou separe nèg yo ap fè kaka menn misye manje kòb lan menn. Yo m pap ka fè anyen pou ou non menn. M pap ka fè anyen, m pap ka fè anyen pou ou menn. Yo paka baw kòb pou separe a nèg yo. Se nati a jere yon bagay li baw kòb la pou separe a nèg yo manje kòb lan menn. M ap rele w ankò frè. Frè m, sa k ap fèt? Marechal, sa k ap fèt? Tande w ap chanje non kounya bagay. E pa Marechal m te konnen w rele? Talè, ou rele m Marechal la, m distrè menn. Ou konnen depi nan ansyen tan n konn ti non sa. Depi nan ansyen tan? Tande w ap chanje non bagay, ou genlè kòmanse tonbe nan bagay wrong. Non, se Jacob la m rele, mwen Jacob baz mwen pou m ka pi alèz. Ou pa bwè kleren ankò menn? Monchè, Bondye ke, Bondye chanje lavi m. Mwen de Bondye, fout magouyè. Al nan legliz moun yo pa ka koupe ti medam yo kounye a w ap vin pale. Ap vin pale de bagay. Bon w ap koupe ti medam yo pa ka bon kleren menn. Ou pa ka bon ti kleren avè m. Hein? Depi lontan nou konn ap soti ansanm. Kounye a yon ti kleren pou bwè avè m w ap fè kaka menn. Bon bagay m vin di w la. Enben sa l ye frè? Nan zòn nan, yon jèn ti patnè, m pa konn, kòmsi m pa konn nan pawòl avèk nèg la vrèman non men. Lè l fè manti sou mwen, di m ap achte bòz, m pa peye, li vin peye bòz pou mwen. Kounye a menm m al kot misye, m di misye sa k pase l la. Misye ban m presyon baz mwen, l ap fè bat mwen eksetera. Men. Ki nèg sa k ap fè. Misye genlè pa konnen m. Monchè m pa konnen men m pa konnen. Pa di misye kiyès mwen ye misye ap fè bat ou. Ah freo. Men misye genlè fou monchè kòman misye ap fè bat ou an. M sezi bagay sa wi men. Kòman misye ap fè bat ou an. Imajine w. Ki nèg sa menn? Valery, ou pale tèt jòn. M pa byen konnen tèt jòn, tèt wouj, tèt kaka chat, Valery bay. M ap kase pye misye. Ou pa gen manch menn. Oh! E legliz la? Ou konnen mwen vin pale de legliz, pale kaka nèg ap pran sa avèw menn, kase pye nèg lan menn. M pa ka, ou konnen m pa ka nan bagay sa menn. Ki bagay ou pa ka nan bagay sa menn? Bon men ti sa la, men ti sa la menn. Depi nèg la pran se kase pye l. Non, Kòman non papa? Sa twò piti? Sa twò piti? Enben men, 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 e pa sa twò piti, depi ou fout kase pye nèg lan menn. Yo e mwen k voye w wi. Misye konn kiyès m ye, men frè kenbe sa nan men w, depi nèg lan ranse avè w kase pye l. Epi voye sou do pye m. Yo, nèg anmègde m vre men. Ou konnen m gen bwa dèyè bannann mwen monchè. Ou konnen m gen bwa dèyè bannann mwen monchè, ou bo ap fè kaka sa. Depi misye ranse kase pye l. Sa w fè m la? Bon, sa. Depi misye ranse kase pye l menn. Koulye a e legliz la. Se pa ka pran sa avè w. Wè, m ap kenbe l. Ki bagay legliz sa w ap di m nan la? M pa ka konnen w lontan menn, e bon ti kokorat ap ranse avè w bagay sa yo. M p ap fè anyen avè l non. M ap mete l lakay mwen. Gade, e pye m ba w kase avè l. Si misye ranse fiziye l. Sou kont ou. Epi voye yo kote m. Sou kont ou. Nenpòt moun ki vin nan moun ou a voye l kote m pou l sou do pye m. Bon konnen, ou konnen m gen bwa dèyè bannann mwen. M pa pral fè avè l non papa. Ou konnen m gen bwa dèyè bannann mwen w ap fè kaka sa. M gen Bondye dèyè m, m gen Bondye ansanm avè m, m pa bezwen al tiye moun non frè m. M kenbe l pou ou pase ou konnen patnè m ou ye. Genlè Bondye k pral kase pye l pou ou fè kaka. Kout fout yon kout bal vide w atè epi w ap di Bondye, Bondye, bagay se. Èske yo pa renmen bagay sa nan menm? M poko kase pye w ap di m si yo voye si yo ba ou, yo ba ou epi rele m menn. Men ok frè m pa gen pwoblèm non. Mèsi bokou frè m. M kontan wè w wi menn. M kontan wè w tou wi menn. Epi la pwochèn fwa m wè avè w fò w bwè kleren wi papa. Nou konn bwè kleren ansanm kounya. W ap vin pase kaka sou mwen kounya la w pa ka bwè kleren. Ansyen tan m te ka fè l men m pa nan bagay sa ankò. Men ansyen tan bagay sa yo. Epi ban m nouvèl wi. Ban m nouvèl ou pa ka pote l ban mwen la epi pou m wè menm kantite bal ki te ladan an e menm li menm ki ladan an. E pye m voye w kase. Sa m pa avè w la. Voye w kase pye bay. M pa konprann ayisyen menm. Mwen tap rele ou pa ka jwenn. Yo sak pase menn? Gade pa dat map tann ou la menn pou regle yon bagay mwen menn, mwen sèl ou m genyen menn. Kòm rasta, m konnen rasta pa jwe menn. Vin kotem menn. Eh, fòm achte yon mont wi. Yo menn, sak genyen menn? Gade misye menn. Nan lakou an m te la menn. Apa, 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 apa pran bwa, apa maran mò menn. Depi lè w te fè premye bagay la mwen m pa wè w non, gad gwosè ponyèt ou. Sak genyen menm, sak cho? Ou tou wè pa gen lavi, si w wè ponyèt mwen gwosè sa pa gen lavi. Pa gen lavi, ne gwo l gwo wi. Brother fò m di w sa papa, next time patnè, dènye fwa m te fè yon bagay pou w, di konn tout bagay te byen pase menn. W ap byen fè m pè, w ap byen fè m pè. Yo, non pa gen bagay konsa, men fò m peye DGI tax tou, di. Ou konprann sa m vle di w lan menn, ou gon jan pou w jere m menn. Ou kòmanse, wè m anvi, mwen rele w m anvi kouri. Ah, yo si w ap pale avè m, pale avè m rapid menn. Si m kontan anpil, met kòb nan men m papa. Sa w gen la menn? Ban mwen si m jwenn yon bagay. M ap jere w, m ap jere w. Pale menn, pale, pale. Yo menn, yo, tande, tande m byen. Ou twò bandi menn. W ap bagay chaplè nan kou w. Fò w priye Bondye tou, te m di w. Gon patnè menn, misye fon frekan avè m menn. Misye fon frekan avè m. M anvi w met nan men misye menn. Paske m konnen w pa jwe menn. Sa menm fimen misye pou ou menn. M konnen w pa jwe monchè. Sa vre ban m sa ban m pran sa. M konnen w pa jwe. Ou pa met rasta pou granmesi. Fò w ban m kòb mwen tou wi menn. Fò w mete kòb mwen nan men. Non m ap jere w, m ap jere w. Nenpòt jan sa ye m ap jere w. Ou konnen, wè m met koulè monchè. Ki dosye misye ye? M gen lajan, hein. Kijan misye ye? Misye menn, m pa konprann misye. Dayè m pa renmen fòm tèt misye pou m byen di. A misye ye menn? Misye pa, misye yon timoun legliz li ye, li panse, li panse l gwo nèg. Ou pa bezwen ban m anpil kòb pase sa son moun legliz. Misye pap ka ban m twòp pwoblèm m pral kraze misye ba ou menn. Wi, wi, bon, sa se si, sa se si. Misye pa gwo nèg. Non m ap jere w, m ap jere w. Fò w jere m wi papa. M ap byen jere w. Yo, brother man, m pral jere dosye sa. M pral poze papa, men pa menm jan premye fwa non apa. Menm, menm. Bon m tou pale w papa. Gade yon nèg mesye. M gen enpresyon l tou gen zam sou li la wi. Nèg kraze m li pa ka pa gen zam sou li. Se make pise sou mwen wi nèg ap fè m pè wi. Kolangat. Sa pral byen jere m la baz. Ap fann dyòl li. Yo men. An pa tounen ankò. Monchè m tèlman ap fè prese m pa menm di w menn yo menn kijan mòde fò kare lo. Ou poko menm di m ki kote m ap jwenn misye w kite m lage menn. Te dwe fè tèt ou pou sa tou wi menn. On nan nan legliz, nan nan bib la li ye wi. Patnè. Ah, brother. Jacob, Jacob. Jacob. Jacob, li rete bò legliz la. Ah, men wè pou sa, patnè, wè, misye rele Jacob, w ap peye m on Jacob lè m fin kraze misye. Tap, bò legliz la. Ou genlè rapè, hein? Wi, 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 bò legliz la, bò le, kay ki pi lèd la. Tou mete Jacob la la mwen, m ap vini. Ok, Jacob. Misye rapè tou wi, Jacob. Sa fè jeu de mots. Anvi rapè tou lòt semèn nan wi. M konn misye ap fann djòl li tou. Ah! Yo, nèg yo rele Jacob la pa la misye rete menm. Devan la m ap jwenn misye. Shit man. Non, e pa mwen ki pa bay di m. Ban m di w, gon pwoblèm lajan k ap. Sa k pase menn? Jan m wè ti kenbe kou la menn. Yo talè bòdè, se mwen menm ki Jacob la menn. Sa w gen monfrè? Yo menn, misye ap bay, yo pa ta ta ki sa konnen w ye isit sa. Pandan wè si w pa peye m isit la la papa, pase kòb ki konte tjou. Yo ban m kòb mwen la vin kraze w, èske w pa peye m? Yo m ap fin avè w kounya la dò. Yo di sa w ap di a rapid. Zanmi ban m di w. Èske w ap, èske w ap ban m kòb? Ki pwoblèm ou gen menm? Oh gade misye talè. Jan w fè ti figi w la e levanjil? Paske yo di e pitit pastè ya men e levanjil. Wè si w Sa se levanjil. Wè si w bezwen Jezi Kris. Kaka, djab, wè mwen menm isiba. Lè m sou devosyon gang mwen djab la m sèvi tande lè w ap fè kaka. Anpi bòdè gade, vin m balo w. Vin m balo w tande.